de mizik ke l ekri pou de moun, kòman dwa dotè yo repati, èske lè, antanke yon nèg ki konn deal, fè de deal avèk de gwoup oubyen de atis, kòman repatisyon an fèt, se sa o. Sa mwen panse nou menm antanke oditè k ap tande radyo, de moun ki renmen radyo, ok, Kiko remonte, jan m te pwomèt nou an. Kiko te genyen yon ti koupi rapidman, misye la. Nou pral repran Kiko e nou pral kontinye pale etchemay la. Paske sa yo n ap fè la se de bagay ki enpòtan. M panse ke li enpòtan pou ke fanatik, moun ki renmen mizik, nou renmen bèl mizik, nou konnen tout detay kòman sa ye. Kiko, te gon koupi men nou kontan e ou tounen, n ap kontinye. Yeah. M ap di moun yo antretan, Kiko gon nouvèl mizik ki sòti, rele Premye Menaj. Nou pral dechifre l la, nou pral dekòtike l. Nou te, avan w te monte a, avan w te monte a li nou t ap jwe la, nou t ap, moun yo konnen sa, nou te gentan jwe li. Men la nou pral antre nan mizik la dirèkteman toutalè, e pou nou dekòtike. Pa gen pwoblèm, paske yon lejann pa yon jwèt. Wi. Jules Jean se yon lejann vivant e. Nou remake ke, nou remake ke se dènye tan ou fè anpil kolaborasyon avèk Jude Jean, e, men Jude Jean, misye pa twò prezan. Bon, fò m eseye pran Jude Jean nan yon entèvyou, m ap eseye pran misye nan yon entèvyou. M panse ke ou pa pòtpawòl misye, ou pa pral eksplike vrèman poukisa misye plizoumwen pa twò prezan sur la scène. Pandan ke se tan, nan mizik sa ou pwouve ke talan an toujou la, ou pwouve ke Jude Jean, le mec il a rien perdu, sof ke, voilà, se yon pwoblèm de konsistans. E misye pa twò prezan e avèk Kadans oubyen nan yon pwojè solo. Nou pral pale, nou gen pou nou pran Jude Jean nan entèvyou pou nou pale de sa. Men jodi a n ap antre nan mizik sa ki rele Dènye mennaj, Premye mennaj. Se yon tèks, se yon sijè pèsonèl, se yon sijè imajinè, sa k pase? Li purement pèsonèl, se, bon, pèsonèl, se pa mon histoire. Ok. E, men se sûr, li pa imajinè, li pa imajinè. Ok. E c'est une expérience vécue. Se istwa de yon gran frè mwen. Ok. Epi mwen mete li an mizik. Se, mwen sonje, mwen konn istwa byen. Mwen te la, m te okouran, m t ap swiv tout bagay. E dans les années 80, 96, 17, 98, e sa te pase. Epi m di, bon, poukwa pa, m vle mete l an chanson. E se yon bèl istwa. Epi nou mete li, nou mete l an mizik epi pou fè moun yo. Ok. Youn nan bagay ki pral enpòtan avan ke nou, avan n antre nan vrè definitivman nan mizik sa, lè Kiko ap ekri, lè w ap konpoze, kòman w konpoze? Ou gen, ou fè, ou gen yon beat, epi kounye a w deside mete yon tèks, oubyen mete yon mizik sou li, oubyen avèk pyano ou, oubyen avèk gita w, ou ekri mizik ou, aprè ou chèche melodi. Kòman Kiko konpoze? Sa depan, sa depan, m konpoze tout fason. M konpoze, m gen melodi a nan tèt mwen, epi m voye yon voice mail, kòm kounye a nou gen WhatsApp, men lontan m te konn rele yon moun, e m di m ap rele w la, pa pick up non, just voye m yon voice mail pou m ka kite yon mesaj. Epi se yon melodi ki vin nan tèt mwen, li gen dwa vini pandan m ap travay, pandan m ap kondwi, li gen dwa vini, li vin nenpòt ki lè, nenpòt kote. So melodi sa mwen menm, apati de li, mwen ale, m di ok, melodi a men sa l ye, epi m chèche akò, m chèche akò, ki kote m ka jwe li, epi m monte sou pyano mwen, epi m kontinye avèk melodi a, epi. Men dèfwa tou ou konn gen tèks la, pa egzanp, ou konn gen tèks la epi ou chèche melodi a aprè. Yeah, m pa konn gen tèks la non, m konn gen sijè a. Ok, ou konn gen sijè. M konn gen tit la. M konn gen tit la. Ou konn gen ide. Menm si ou gen ide a, pa egzanp, premye menaj, ou di, ok, premye menaj se sijè de disètasyon an. Kounye a m pral disète, paske disète se diskou yo metodikman. Kounye a trè de fason metodik, ou pral disète, ou pral chèche, ou pral mete, ou pral fè chapant mizik la, pou, bon, melodi a se baz la, se li menm ki pral fè dekò mizik la, ki pral mete, ki pral bay koulè a mizik la. Se sa. E m toujou di tout pawolye, tout konpozitè, la chose la plus importante nan yon mizik, se la mélodie. Paske melodi a se kòmsi yon bèl fanm ou wè nan lari a la, epi tou byen anfòm k ap mache, elegant, epi tou renmen l. Men ou pa konn kiyès li ye. Wè, paske yon mizik konn pa hit dans l'ensemble, poutan melodi a konn moun ap fredone l, li konn kaptivan. Vwala. E moun nan, le plus souvent, les mélomanes, oubyen les mélomanes ordinaires, yo pa bezwen konnen de kisa w ap pale. Yes, yes. Yo just tande melodi a catchy, li dansan, li rive sou yo, that's it. Pita y a chèche konnen de kisa w ap pale. Men pou lenstan, se melodi a ki rive sou yo, se bèl mizikalman, se sa k rive sou yo. E m toujou di melodi se bagay ki pi enpòtan. E mwen m konpoze de tout nan tout fason. M konpoze, sa pi fasil pou mwen an se gen beat la deja. Epi mwen monte sou beat la, m gen vèsyon enstrimantal la. Paske lè w ap fè mizik, lè w ap fè sequence la, moun ki fè sequence la gentan di konsa, ok, m ap fè, m ap kòmanse mizik la avèk yon entwodiksyon, m ap fè 8 bar lead, m ap fè 4 bar hook, m ap fè 8 bar lead ankò, m ap fè 4 bar hook epi nou ap antre solo, m ap tounen ankò avèk yon lòt lead, ki gen dwa 4 bar, epi m ap antre solo ankò, boom, mizik fini. So, moun ki beatmaker a, li gen sa, li gen sa nan tèt li, gen mezi la nan tèt li. So, li gentan fè l konsa. Mwen, m pa konpozitè, men eksperyans montre m ke dèfwa, jan w di la, lè mizik la, lè baz oubyen lè beat la deja la, li konn, pafwa li konn pi fasil pou dekore oubyen pou pawòl yo vini, oubyen pou mizik la chita. Bon, sa se, m pa, m pa yon. Men li konn pi difisil tou. Li gen dwa pi difisil, li gen dwa pi fasil. Sa pral depan de beat la. Li pral depan de mizik la, de melodi, de akò k ap jwe anndan mizik la. Pa egzanp, tout manje w manje, e pa tout manje k gou. Gen manje w manje, w oblije manje, men pa gou l gou pase sa. Gen yon lòt manje k pi gou pase l. Gen melodi k gou menm jan ak manje. Gen yon akò w ap jwe la ki gou menm jan ak manje. Tandike si w al jwe yon lòt akò la, m gen dwa pale menm pawòl, menm sijè. Lefètke se yon lòt akò m ap jwe ki yon ti jan pa tèlman, gen yon sètèn anbigite, li pa tèlman klè nan melodi yo, epi tout mizik la pa menm, pa fè fe. So, se sa k fè li enpòtan pou beat la li menm, li gentan bon an tèm de òkestrasyon, e jan, you know, fòma li, tout bagay gentan bon. Lè sa ou ka pote plis fwi. M ap ba w egzanp, yon mizik kòm, yon mizik kòm Grèv Bèbè. Grèv Bèbè n'avait pas un titre. Grèv Bèbè se mwen k ba l tit, Grèv Bèbè se mwen di m pral rele mizik la Grèv Bèbè. Se mwen k kreye melodi Grèv Bèbè, trè enpòtan. Apati de beat sa ke Zazou te voye ban mwen. Beat la tèlman bon, beat la fè travay la pi fasil. Si beat la pa t bon, e petèt li gen dwa pi difisil pou mwen pou m te travay. So, beat la tèlman bon, epi m kòmanse, m kòmanse epi m fini. E Grèv Bèbè a etènèl. So, se m ba w egzanp nan beat ke yo te voye ban mwen, epi m travay sou li. Men apre sa, pifò mizik ou wè m gen yo, se toujou beat mwen, e tout bagay, epi tout, e djaz la dakò, epi bagay yo fèt. Men, m ka pran Grèv Bèbè, sa se beat yo te voye ban mwen. E m ka pran yon mizik kòm Lanmou a distans. Ti Linèt. Ti Linèt. Sa se beat misye avèk melodi misye. Mwen menm mwen antre, mwen ekri pawòl. Ou mete pawòl yo. Mete pawòl yo. Men m pa renmen fè sa, m pa renmen travay sou melodi moun. Sa se youn nan ra egzanp melodi ke m travay. So, m pa renmen travay sou melodi moun. M prefere kreye melodi pa mwen. Li pi fasil pou mwen. Bon, li pi, m santi m, m pa, li pa mekanik pou m ap, m santi m pi lib. Wè, lè se pwòp melodi pa w. Se pwòp melodi pa m, yeah. Ok, mizik sa a, li rele Premye Menaj. Se yon Jude Jean, ou fè chwa de Jude Jean pou chante mizik la avèk ou. E mizik lan, youn nan bagay ki enterese m nan mizik lan, se ke ou fè yon chwa, pa egzanp, e ki, anpil fwa, depi gon flè saksofòn ke nèg yo ajoute nan mizik lan, li konn swa nan tèt mizik la, oubyen nan pati melodik la, oubyen nan fen an. La, n ap gade ou dekore mizik la, gon sòt de dekò ou fè avèk saksofòn nan du début à la fin. Èske se pandan ou fin fè mizik lan ou ajoute sa, oubyen ide a? Se te, paske m pa konn si moun yo pran san yo pou tande saks la ou ajoute a, ki koulè, ki apò ritmik ke l pote, kòm esans, kòm gou, kòm koulè nan mizik la? Vwala, e c'est une belle question. Saks la, li te la, e Nickenson Prud'homme te fè li avèk pyano. Li te fè sou pyano. Men li pa t fè l jan l fèt la, e nan tout mizik la, e ti ale, ti ale mennen vini an, li pa t fè l konsa. E lè manager Wally, shout out to manager Wally, m panse l anba live la la, lè l tande mizik la, epi li tande saks la, li di, misye sijere Poukisa nou pa fè yon sax ki live? Epi, li di konsa li gen moun ki ka jwe l. E m di, ok, pa gen pwoblèm. Epi lè l ban mwen, li di m se Ketler, Ketler Sax ki ka jwe li. Epi nou antre an kontak avèk Ketler, epi tou, nou retire sa Nickenson te jwe a avèk kibòd la. Epi nou di Ketler fè l, paske mizik la gentan gen idantite l deja, kòmanse l menm jan Freedom kòmanse l la, men li mèt jwe, fè sa l vle, fè sa l santi pandan mizik la ap jwe. Fè sa l santi pandan mizik la ap jwe. Enben se konsa misye jwe, w ap wè kote l antre, kote l sòti, kote l kanpe, e fè sa li menm nou di l jwe, jwe tèt li. Epi se konsa w ap wè mizik la, li kòmanse, wi jan w di a, se youn nan, le pli souvan se toujou kòmansman oubyen lafen, men nou menm nou fè l atravè tout la chanson. Se plis yon, li plis gen yon, nou te vle ale nan liy chle chle. Yes, yes. Nou te vle ale nan liy chle chle, se, jan m di anpil moun, se pa tout mizik ki mizik timoun 2000. Gen mizik. Non men, men, koulè sax sa, fason li, se vre ke se li nan liy patisyon cuivrique yo, jan sax la jwe a, men ki pa deranje ditou, li vin gon lòt, li vin sonnen yon lòt fason, se pa jan de baz, jan nou konn ap mete, nou konn, kòmsi, konn gon tranzisyon nan mizik la, epi kounye a, oubyen konn gon solo, oubyen yon pati ke nèg yo depoze sax la. Men la se diferan, sax la yo itilize l nan mizik sa kòm yon plis, se kòm yon dekorasyon, se kòm yon, yo, yon lòt bagay, yon ti magi ke yo ajoute nan sòs la. Ou konprann? Yeah. Sorry, m te fè yon deplase. E konsa m wè l. Vwala, wè, gon sweetness, gen yon dousè. Yeah, yeah, gon dousè ke l ajoute. Yon dousè melo, yeah, yon dousè ki nan mizik la. Yon dousè ki nan mizik la. Non, non. Gon dousè ki nan mizik la, se sax la ki pote l. Epi li pa deranje, li pa deranje zòrèy moun yo, epi li dous, epi li kenbe la. Sa vle di, se yon mizik ou ka ret, ou fin travay, ou antre lakay ou, ou fatige, epi tou, ou peze play. Men gen moun ki twouve ke sijè a, li, mwen gen anpil de kòmantè de moun ki ap pale de sijè a, gen moun ki di ke sijè a li enpe banal, nan sans ke yo twouve se biza, e yon moun ki pati depi tan sa, ki fè tout eksperyans sa, epi Kiko li menm, ki sa pa deranje, men, se definisyon de l'amour pur oubyen kisa w vle pase kòm mesaj? Vwala, se definisyon de l'amour pur. E pa gen yon dat, pa gen yon dat d'expiration nan bagay sa yo. Nan santiman. E nan santiman, pa gen yon dat d'expiration. E gen film, gen movie yo konn fè, e ou pral wè, e m pral ba w egzanp klè, Titanic, Titanic, yo fè Titanic nan lèzane 96, 97 konsa. Men Titanic se yon istwa ki pase an 1800, 1900 konbyen. Ok, ok. Epi tou, m ta di 50 ans plus tard, yo vin fè movie a. So pa gon dat d'expiration sou lanmou nan bagay yo. Se sa w te pou, ou te. Voilà, une histoire reste une histoire. E se, li pa genyen, li pa, ou pa ka chanje l, ou pa ka chanje istwa. Istwa se istwa li ye. So, m te vle pale de yon histoire d'amour. C'est une histoire d'amour. À la fin de la journée, c'est une histoire d'amour. E voilà, c'est une histoire d'amour. E sa rive, sa rive plizyè moun. Gen, ou konn ki valè moun k ap di monchè, se egzakteman sa m eksplike a rive yo. A 80, prèske 99 pousan de moun nan pati l kite peyi a, li gen.